Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Malgre tout sikatris ki nan mond lan konsènan de kowonaviris k ap fè ravaj toupatou, mwen menm mwen chwazi pote yon pi bèl videyo pou ou jodi a. Kisa ke mwen pral aprann ou, kòman pou abòne ansanm avèk yon moun sou YouTube, gen anpil moun ki pa konn sa. Defwa yo gade videyo a yo pa konn kòman pou yo abòne ansanm avè l. Ann al gade ansanm avè m li trè fasil, li trè fasil la, ou pa bezwen yon moun ki pou moutre w sa. Ou pa bezwen yon moun ki pou moutre w sa, men mwen menm mwen chwazi moutre w li. Pi byen, m pral pran yon plim pou m ka moutre w li pi fasil, pi fasil. Prete a tèt ou atansyon pou w kapab fè sa m ap moutre w fè a. Dekwa ke kisa lè w abòne ansanm avèk moun nan, lè moun nan lage yon videyo, moun nan p ap bezwen pataje l pou ou ankò. Konprann? Ou moute sou YouTube ou, sa se lis bagay YouTube ba w yo, tankou mizik, tout ap afiche, men se ou menm ki konn kisa w pral chache a. Lè w abòne ansanm avèk moun nan, moun nan lage yon videyo jodi a, w ap tou jwenn li. Li lage l lè l lage l la, l ap tou moute sou telefòn ou, w ap kapab jwenn li, ou pa pral bezwen al rechache l ankò. La, mwen klike sou li. La, anba Black Boy la, w ap wè kote ke ki tou wouj la. Kote m ap pase plim nan, kisa w fè? Ou nikman peze sou li. Trè senp. Lè w fin peze sou li, y ap ba w yon ti klòch adwat. Ou wè m peze l. Men ti klòch la, m touche laplim nan. M klike sou li. Yo ban m 3 opsyon. 3 opsyon sa yo, gen youn ki di m tout, gen youn ki di m pèsonalizasyon, gen youn ki di m pèsòn. Enben mwen m pran tout la, dekwa ke lè moun nan lage videyo a, m ap jwenn tout videyo moun nan lage. Konprann, se sa k fè m pote videyo sa pou ou jodi a. Mwen panse ke pwochèn fwa, pwochèn videyo k ap vini an ke l ap fè w plezi anpil. Rete branche avèk chanèl mwen an, menm si m konnen mond lan nan moman la ap sibi yon aksyon ki se kowonaviris, men n ap rete soude o non Granmèt la.